Hey guys, bon dimanch. Mesye dam mwen yo ki sot Chili, Brezil, oubyen ki sot an Ayiti a yon viza epi k rete isit. Nou konnen jan m renmen nou, e se avè nou m ap pale. Jodi a m ap esplike nou 2 ti istwa ke m viv e m swete ke nou pran mezi pou nou pa viv 2 ti istwa sa yo. Mwen di nou sa, se paske m si tèlman tande moun k ap plenyen, moun nan òganizasyon k ap ede nou yo, kijan y ap plenyen pou de bagay ridikil ke nou kwè ladan yo, pou lajan n ap pèdi nan de tenten raketè ridikil. M jis rele nou ak ti videyo sa pou m ban nou de istwa sa yo pou reyalize kijan dèfwa Ayisyen an ki pran pòz li konnen an ridikil. Ban m ba w premye istwa a. Se yon istwa nan kay m ap vann Ozetazini. M ap vann yon fanmi yon kay. Yon madanm ki se yon gwo konesè. Avèk yon mari ki ekstrèmman enb. M ap vann yo kay la, epi nou rive nan closing, sa vle di jou pou yo ba yo kle kay la. Madanm nan rantre anvan, mesye a rantre aprè, avoka k ap fè closing nan nan title konpayi an rantre, epi mwen menm mwen rantre an dènye. Avoka a chita nan tèt tab la, mesye a chita kote avoka a e madanm nan chita kote mesye a. Epi madanm nan kòmanse siyen papye kay la. Mesye a kòmanse siyen. Epi l pase papye a bay madanm nan siyen. Men fò m di w nan siyati yo, non mesye a anlè epi non madanm nan anba. Epi sou twazyèm fèy papye a, m reyalize ke madanm nan fache. Li di m, Johnson, vin pale w gen pwoblèm nan kay la. M soti deyò, epi lè m rive madanm nan esplike m ke li p ap kite nèg la siyen anvan nan kay la. Lè m mande l pou ki rezon, li di m paske moun ki siyen anvan an gen plis dwa nan kay la. Ki se manti fo Ozetazini. Mwen menm menm ki pa t vle closing nan pa fèt pou m pèdi ti kòb mwen an. M di l, enben, men sa n ap fè cheri, m ap rele nèg la, misye ap vini, epi aprè sa, pandan m ap pale a misye, ou menm ou pral chita, w ap chita sou chèz kot misye te chita a, ki kote avoka a, epi lè misye vini, l ap chita sou chèz kote w te chita a, ki kote mesye a, epi tout bagay fini. Misye di, a, madanm nan di, a, Johnson, se sa m renmen nan ou a, ou konn rezoud pwoblèm. M rele mesye a vre, trè enb, misye vini, m chita, m pale avè l, li di, men oke mesye Frè Johnson, nou pa gen pwoblèm. Madanm nan, pandan m ap pale a mesye a, madanm nan vire, l antre, l chita, li pran pozisyon l. Epi mesye a antre, l pran pozisyon l, nou fè closing, nou kontan, tout moun kontan. 4 jou egzakteman a 11 è di swa, madanm nan rele m, Johnson! M vle mete kochon an deyò nan kay la, misye ap di m bagay, mwen menm, èske se pa mwen ki te siyen anvan? I'm like, what? Te kwè m te di w, depi w siyen sou yon papye kay, ou gen egal valè isit Ozetazini. M pa konn kote nou pran bagay sa a. Anpil nan nou pa janm achte kay an Ayiti. Nou jis tande yon moun di moun ki siyen anlè a, se li ki genyen plis pouvwa oubyen moun ki siyen anvan an. Se youn nan bagay ki te fè m sezi amò. Dezyèm bagay ke m ap, istwa m ap rakonte nou, m ta renmen nou menm k ap aplike pou azil politik pou nou memorize istwa nou yo trè byen. M gen yon zanmi m ki aplike pou azil politik, zòn 95, 96 yo. Epi l ap esplike kijan frap, moun frap yo rantre lakay li, yo vyole l. Men li fè pitit la 5 an aprè. Yo vyole l, li ansent, li pa t vle jete pitit la paske l se yon moun legliz, men l fè pitit la 5 ane aprè. Lè ajan imigrasyon an mande l, kouman w fè pitit la 5 ane aprè? Li di wi, li te nan pèdisyon. So of course yo mande m pou m tradui sa k pèdisyon an. I could not. So, yon bagay ki pi di, se yon madanm je vèt ki t ap entèvyouwe madanm nan. Epi, lè m gade m wè nou rive nan inèdtan entèvyou a, kounye a yo kòmanse poze l kesyon yo te poze l deja nan premye 5 minit entèvyou a, e manzè ap rate mo. Epi mwen menm menm m kòmanse ap reponn jan l te reponn nan premye 5 minit lan, m ap an anglè pou li. Epi ajan imigran fanm je vèt la kanpe, li di m, Mister Napoleon, èske w ka rann mwen yon sèvis? An kreyòl. Tout kò m ale. Epi l di m, èske w ka di m sa madanm nan fèt sot di a la a konsa, jan l te di l an kreyòl la? Se aprè l fè m konnen li se yon mòmon ki fè yon bann tan misyonè Site Solèy nan tout lari yo ann Ayiti avèk ti mesye yo, se te youn nan administratè mòmon l te ye. I'm like, So, be careful lè n al aplike pou azil politik nou yo, pou nou konn istwa yo, e non sèlman pou n konn istwa yo, men pou manti a ke nou bay la, paske lè w sot Chili, pou w di w pral aplike azil politik paske w te pèsekite ann Ayiti, se yon ka ki ekstrèmman difisil pou pwouve. Mwen di nou tout sa, m pran 6 minit pou m di nou sa, pou m di nou, telefòn ki nan men nou an, se pa sèl WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube ki sou li. 99 pousan enfòmasyon n ap bezwen sou imigrasyon ou tande yo, yo sou entènèt la tou. DHS pwen gov, DHS pwen gov. Se la w ap jwenn tout fòm, tout dokiman, tout atik ki janm ekri sou imigrasyon. Alò, sa w p ap jwenn sou entènèt la, se entèpretasyon yo. Gon ti aplikasyon k rele Lawful, m ap ekri l pou nou anba. Al ladan download li, w ap jwenn avoka a ba pri. Oubyen si w pale, si w pa pale anglè, rele yon avoka ayisyen pou yo ede w. Se vre yo chaje men pa al pran raketè ekri fo istwa pou nou. Pa al kwè yon bann moun ki ap di nou yon bann tenten ke yo menm pou kont yo, yo poko menm fè isit. W ap pran konsèy nan men moun ki poko achte kay sou kijan pou achte kay. W ap pran konsèy nan men moun sou kisa pou w fè pou kondi machin san w poko achte machin. W ap pran konsèy nan men moun sou kisa pou w fè pou timoun ou isit ki poko gen timoun. Tande moun ki pase deja nan moul lan. Anplwaye yon ekspè an 80 pousan dè fwa, yo gen pou yo ede w, l ap koute w yon ti lajan men w ap soti nan traka w ye a pi vit. Sa a se ti konsèy frè w, zanmi w, Pastè Jamson Napoléon. I love you guys. Mwah!